Purchase your tracks today. Genyen pwisans, genyen pwisans. Kraze m ki bò sa? Pou de Jezi, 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 pou gen moun sa ki ka fè pou libere. G5 la, m pa di nou ta pran kontre, tenten k ap fèt. Libere. Oh, gade yon ti fanm k ap vin anba mesye. Timoun balo. Tira, yè, èske w pa satisfè de viktwa sa nou pote sou ènmi? Wi, m vrèman satisfè wi. Se youn de rezon pou montre w pi gwo pisans lan se nan Letènèl li ye. M pa t panse nan Jezi te gen tout viktwa sa yo. Enben, se nan Jezi w ap jwenn tout pisans ki genyen. Ènmi an te mèt ap frape kò l, kraze kò l, di w li sesi, li sela. Pi gwo pisans lan se nan Letènèl w ap jwenn. Bon, m panse nou t ap tonbe pou simagri mwen fè. Tonbe, non. Tonbe. Non. Antouka, n ap kenbe la nan Jezi. Ak Jezi, lè w nan Jezi, depi se fòs ki vin kanpe devan w, se atè w ap mete l. Jis m ap pase nan yon pwoblèm m genyen, jis m ap vini, m vle pataje pwoblèm nan avè w, m pa konn si w ap ka. Ah, m pwoblèm wi. Pwoblèm m genyen sèl yon fanm ki ka rezoud li, men se m ap jwenn solisyon an nan ou. Jis m gon bagay k ap domine m, jis m santi m sèl, m pa gen moun. Jis depi lè manman m fin mouri, papa m fin mouri, m sèl. M jis jwenn, m jis bezwen moun ki pou bò kote m, pou m pa chagren. Jis lè se m ka jwenn moun. Jis bezwen bò kote m. Wi. Jis m pa konn si w prese, m pa konn si. Wi, m prese wi, pi devan la m ta prale. M pa ka akonpanye w? Non. Sa se sa. M pa vle wè w. Ou pa vle wè m? Oubyen jis ou ka ban m nimewo? Ok. Kilè m ka wè w? Ou kontan wè m? Mwen menm tou. Pa janm sezi konsa non, ti pitit la nèke wèm li gentan bezwen m jere pwoblèm li. Ebyen ok, map jere pwoblèm li, map kale tèt li tou. Kèt mesye! M jis chwazi ti dam nan, m di l gon pwoblèm, li gentan prè pou l rezoud pwoblèm nan. Jan m te bezwen yon fanm, manman m mouri, papa m mouri, m sèl, m te bezwen yon fanm, oh papa m tou jwenn li, m ap tou damou Jezi, m tou jwenn fanm nan. Sè Ketira, moun sa n sove yè a, ou pa konn ki valè chèche fanmi l ap chèche l. Ou pa konn ki valè pwoblèm fanmi l genyen. Se youn de rezon nou gen enterè pou n kontinye fè travay la, pou n kontinye sove nanm pou Bondye. Wi, fò n chèche nanm pou. Alèz, pou n kontinye rachte. Ey, jenòm! Vin pale w. Kòman w ye? Kòman w rele? Wenchou. Wenchou. Pastè Bendji, ou pa sonje se ti gason sa nou te libere a anba men mechan an? Ou pa sonje? M wè l sanble avè l vrèman. Retire vye bagay sa nan zòrèy ou menn pou n pale. An palan de sa menn, ou pa wè sa k pase avan yè menn? Wi menn, sa k pase menn? Ah, ou konn bagay yo e grad pa grad yo ye menn. Fò n fè yon jan pou n retounen kot dyab la ankò mon. Fò n al kot dyab la, al fè vye ti pastè sa yo ap lage nou. On ti pastè tou mèg mesye, bagay menm plwaye n te ka plwaye nèg la wi papa. Li gon vye bout patat avè l, yon vye sè. M tande sè bagay sa yo. N ap retounen nan bouda yo, bòs. Wi, n ap retounen nan bouda yo. An palan de sa, papa, n ap tou moute al anba dya nou. N ap tou al rele dyab la. Fò nou al rele dyab la pou nou konn sa k pase. Fò n konnen. Ay, mwen m p ap dakò vye ti pastè sal sa ap vin ban m pwoblèm nan bren an. Men sè Ketira, kòm nou wè l on ti jan kòmsi l pa fin anfòm, e n ap kanpe. Epi n ap priye pou li. E n ap fè yon priyè pou li. Epi fò n deklare dans le nom puissant de Jésus-Christ pou l retounen nan nòmalite l. Wi, n ap fè sa. Jenòm, w ap mete w ajenou pou n kab priye pou ou. Non, mete w ajenou. Mete w ajenou pou n kab priye. Mete w ajenou, mete w ajenou. Mete w ajenou, mete w ajenou, mete w ajenou. Mete w ajenou. Mete w ajenou, mete w ajenou. E sè Ketira fèmen je w. M ap sot avan oubyen? Ketira pandan w ap fredone yon chan, epi m ap fè yon priyè pou jenòm nan, pou pisans Bondye ka antre nan li menm, pou l kapab retounen jan l te ye ankò. N ap kòmanse. Notre Père, notre Dieu, bon Papa nou ki anwo nan syèl la. Ou menm ki gen tout pouvwa. Ou menm ki kreye tè ak syèl la. Ou menm ki fè moun avèg wè. Ou menm ki fè moun kokobe mache dwat. Men jenòm sa a, Senyè, ou te kòmanse fè mirak pou li. Men nou rankontre avè l jodi a ankò, Senyè. N ap mande w souple, Papa, li poko fin anfòm. Li poko fin gen nanm sou li, Papa. Ke pisans ou ka ap desann nan li menm e l k ap menm jan ankò. Nou deklare, Senyè, jenòm nan retounen jan l te ye ankò, Senyè. Pwisans, pwisans, pwisans! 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 Yo, fò n kòmanse travay pase avanyè men m pa renmen sa k fèt la menm non papa. Nou pa nan mechan papa, fò nou gon fanm nan badji a pou nou fini. Fanm pou kisa? Ou konnen nou pa ka viv san fanm. Anben, n ap tcheke men ann fin fè travay sa pase li pi enpòtan. Ebyen n ap kòmanse. N ap kòmanse, ou mèt kòmanse. Konsa m danjere. Konsa m danjere kafou pa manje moun oh. Simityè pa manje moun oh. Konsa m danjere. Jan yo wè m nan konsa m danjere. Hey! Hey! Sa k pase gason? Di mwen antre oh nan lakou a. M ape mande si pa gen granmoun oh nan lakou a. Gason m, gon dezòd ki fèt nan kay la. M sispèk nou pran kou pa vre? Wi papa, e sa m wè. M pral voye n dèyè kèk mouchwa yon kote. Mouchwa sa yo, menm papa Bondye n pa pè avè yo. E mouchwa sa yo pral ban n tout bagay nan kanton an nèt gason m. Men kote n ap jwenn yo menm papa? Nou p ap jwenn yo menm kote a. N ap jwenn yo pi ba anba. Wi, nan menm bitasyon an mouchwa ye, men e pa menm kote a. Ou tande gason m? Fò w al dèyè yo byen rapid pase li pral ban n tout bagay nou bezwen nan zòn nan nèt. Ou pa wè moun pa vin fasil? Moun pral vin byen rapid. Epi voye m ale gason m. O non de Jezi viktwa viktwa. Mèsi anpil frè. Kote m ye la mesye? Kote m ye la pastè? Ou mèt vini chita epi pou m ka esplike w ki kote ou ye la. Èske w santi w anfòm? Wi. Ebyen ou se yon moun ki te pèdi. Yo te fè w tounen zonbi. Kote yo ta pral mete w nan jaden pou yo t al fè w travay di, pou yo t al pase w mizè. Pandan nou t ap preche nan yon zòn, nou rankontre avè w, ou te nan men yo. Epi nou, pa Lesentespri, nou rachte w nan men yo, nou sove w nan men yo. Kòm ou di m ou nan bon sans ou, ok, met mayo sou ou, pou m ka kontinye pale. Bèl ti mayo m te genyen wi mèsi. Kounya yo fè m mare tèt mwen avè l. Kounya mayo a vin blaze nèt wi mayo m konn fè swit wi mèsi. Sèl grenn nan m genyen lakay mwen. Kòman w rele? M rele Pidji. Pidji. Manman w la, papa w la? Manman m. Manman m pa la, papa m pa la. Sèlman yon frè m gen sèlman. Ki kote yo abite? Anba la, yo pa la. Ou pap ka montre nou aprè? Frè m nan ka pa la, yo li ka pa lakay la. M ap montre nou yon lòt jou. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou manje? Non. Depi kilè ou sot nan lakay ou? Depi konsa, 3 jou. Paske frè m nan ap pase mizè, m pa konnen. Paske lekòl. Èske w raple w kòman w te fè tounen zonbi? Pwoblèm an m pral, m sot lakay frè m nan. Kounya la ou konn frè m nan gen yon ti kay lòt bò a, e la yo fè ti jou pa yo dòmi. Kounya m ap sòti, m wè de mesye bò lari a. M wè yo ap pale, m pa di yo bonjou, yo sot, yo souke mouchwa 3 fwa sou mwen, m pa konnen. Kounya la m tonbe atè a. Ou wè plan mechan? Ok, ok. Yon timoun konsa? Sa vle di se de mechan. Ou konn sa yo ta pral fè w la? Se jan m sot di w talè a. Ou te, yo fè w tounen zonbi pou yo t al mete w travay, pou w t al pike tè, al pase w mizè. Ou panse si w te nan Kris, tout sa t ap rive w? Non, Kris la bon vre wi. Men poutèt sa, ban m konvèti. Enben ok. Ou vle asèpte Jezi? Wi. A tout kè w? Wi. Ou vle asèpte Jezi? Wi. Enben ok, aprè midi a la, n ap tou priye pou ou, w ap tou konvèti. Ok? Epi aprè sa, n ap toujou ret an kontak pou w ka kontinye vin legliz epi pou menm travay n ap fè a, pou w ka kontinye fè l. Ok? Non pa m se Ketura. Sè Ketura. Ou tande? Non pa m se Pastè Bendji. Ok? Raple m non w ankò. Big G. Enben ok. E w ap mete w ajenou, nou pral fè yon priyè pou ou. Ok? Mete w. Mete w ajenou. Tout sa m di, w ap repete aprè m, ok? Ou pa di m non sa granmoun yo di la. Papa yo voye nou nan menm kote a, men e pa nan menm pye bwa non, pi ba n ap jwenn yon lòt mouchwa, e li k ka ba nou solisyon an ba. Solisyon, anben, mwen m gon seremoni m pral fè la, m pap ka tann lòt mouchwa non. Fò m gentan fè l. Anben, sa nou pral fè? Ou sonje moun nou te pran kale nan men nou an? Nou pral rerale l nan asyèt sa. Ban m ou pral. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mèsi pou sa w fè pou mwen. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Ou retire m. Ou retire m. Anba men mechan yo. Anba men mechan yo. Aprè midi a m vle swiv ou. Aprè midi a m vle swiv ou. Asèpte w. Asèpte w. Kòm sovè pèsonèl mwen. Kòm sovè pèsonèl mwen. Ban m fòs. Ban m fòs. Ak kouraj. Ak kouraj. Pou m swiv ou. Pou m swiv ou. Amèn. Amèn. Ou ka leve. Kèt. Avè may kay bòkò a m pa jwenn li. Sa m ta fè la? Pandan mwen madanm mwen ap fè ti manje sa anndan, m ta gentan kou al kay bòkò a men. M ap tou fè sa e ban m ale. Di, apati de aprè midi a, ou pa Big G ankò. Ou se frè Big G dans le nom du Seigneur. Ok? Wi. E. N ap ba w adrès la. Pou w ka toujou vin legliz la. Legliz la se Sinayi, ok. Li sitiye l nan Tòsèl, ok. Men nou toujou gen yon ti kote nou toujou reyini lè nou pral pibliye mesaj Bondye. Se la nou toujou vini pou nou ka pale epi pou nou ka al kontinye wout la. Chak apremidi m panse w ap ka vin jwenn nou la epi pou n fè wout la ansanm. Ok, pou n kab ansenye w pawòl di Senyè, ok? Dakò? Pa gen pwoblèm. Enben ok, kenbe la, pa lage. Ok? Ale avèk lapè. Ke Bondye beni w. Ok? Dakò. Kèt mesye. M vin chita la, m pa gen anyen pou m fè. Oh! Ti fanm nan moute nan tèt mwen la, yon ti fanm damou anpil wi mesye. E ti fanm nan nan lide m wi. E fò mwen m avè l kanmenm wi, kòm li te ban m nimewo l, ban m gad si m jwenn li. Oh, l ap sone. Alo? Alo? Bonsoir. bonswa. Kòman w ye? Wi, m anfòm, men ou menm? Ou anfòm? Oh, ou pa wè kiyès? Moun ou te rankontre avè l yè. Non pa m se Wood, e ou menm? Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. Cheri, ou konnen depi yè lè m fin rankontre avè w la, so ou vrèman domine m, m ap panse avè w. So m anvi wè w ankò wi. Kilè w panse m ap wè w? Ou pap kab, sa k fè sa? Wi, m anvi wè w wi. Genlè si m pa wè w jodi a m ap mouri. Oh, m ap disponib wi. A 4 è, menm kote n te rankontre a. So cheri, ou konnen m renmen w anpil. Je t'aime. Mwa. Je t'aime aussi. Mwa. Bon, ti gason sa menm lè tann dat lap pase mòp sa. Sa sa bon ki wè pou la, tann dat wap pase map gade sandal nan pye. M pa konprann ou. Nèg kòl sa kote w soti? E konsa aprann ou pase mòp lakay ou gade istwa. Pase pase mòp la epi kite bagay li ta 1000 goud pou al achte 22 wap konn fè manje alò ke nou pa pase mòp ou an. Nan figi m wap mete kaka m pa konprann ou k mèt isit la? Pase al dèyè kòb la pou al achte vyann nan. Lè w fin wap vin pase mòp la. Bon zorye wap pran. Gade yon istwa. Tann dat yon ti gason ap pase yon mòp sandal nan pye. Tèt mwen e pa papa m soti li pa janm rantre. Sa k gen menm piti? M byen wi. E pa m pa wè papa w nan street menm? Non men, li te soti, m pa janm wè l lakay la. Sa k pase menm? M pa wè papa m. Ou pa rele l menm? M pa, ou konnen m pa gen telefòn. Ah. N ap swiv pou n wè si l pa pase la menm. Depi maten l soti. Wi. Talè konsa l ta sipoze ap retounen menm. M pa konn si l ap retounen. Ban m eseye rele misye m wè. Oh, a gen la mesye. Oh, ou menm ta pral rele la wi. E vre? Oh, ki lè ba mwen telefòn mwen dichaj. M ap pale a pitit ou m pa ka wè w menm. Yo, depi maten m nan lari a wi menm. M t al chache yon ti lavi menm. Se lakay pa bon menm. Pa gen anyen non. Kèt, peyi a pa bon menm non menm. A ou konnen. Lè pase kòman lekòl la ye? Monchè, ou konnen m tèmine ane sa. Ou konnen an Ayiti, fini lekòl la mennen gal chita lakay. Lè e pitit malere ou ye, se de inivèsite k rezève pou ou. Se fè gwo cheve chita lakay epi al chaje timoun lekòl. Ayiti a, ou konnen, pa gen ankadreman menm. Kèt, e la m fè mal kay bòkò a, e la m ap vire men. Oh, gad yon bèl ti gason k ap vin anba a. Fò m fè yon jan m kale tèt misye wi, li pa mal non. Bonswa. Wi, bonswa. Wi, salut. Yon enfòmasyon m t ap mande w wi, silvouplè. Ki enfòmasyon se la? Yon kay mwen bezwen fè renove isi an, ou ka. Kay kay. M pa vrèman konn zòn isi non. Ou pa konn zòn nan? So e pase m ap pase nan zòn nan la, m pa vrèman konn zòn nan. Ok, so ou pap ka ban m yon nimewo pou m ka rele w, si toutfwa ou ta jwenn? Nimewo? So m pa pral ka jwenn nimewo m konsa, kòm se yon adrès ou bezwen, m ap just ba w nimewo m. So ou ka note l pou mwen? Tatou bòt. Dakò. Byen m al jwenn ou lòt fwa. Dakò. Papa, kilè ou pa pote anyen non? Yo byen domaj, m pa sot nan lari a men m pa antre anyen non papa. Genlè aswè a konsa n ap dòmi wi. Yo! M pa vin anyen. Yo, an palan de sa menn, aprè menn pandan m sou lari a papa m pral fè yon wout. Jou ou panse n te kwaze a, lè n te kwaze a. Dèyè a. Egzakteman. Yo, m kwaze a yon bèl ledi la frè m. Sa k tonbe menm? Yo, yon ti bis. Tout bagay ok. Woy! Sa kole. Nimewo tonbe tout bagay nèt. Alèz. Bon, nan jou an la, m gen pou m kase yon randevou a manzè frè m. Wè, pandansetan, pandan li fin ban m nimewo a, m pa rele l tousuit non. Li pa di m twò cho. M mete l sou standby. Lè m rele sou li pou m tou pull up sou li an gwo bout bèt. Yo, pandansetan sa m ap di w la, e patnè m wi m bezwen w ban m yon konsèy men. Wi men. Ou raple w bagay nou t ap pale a? Egzakteman. Yo, anyen pa mache non men, sa w panse m ka fè? Ah, m te di w sa men, se kreye pou kreye pawòl pou fanm nan pou konvenk li men. Kay gangan men, pa tout life w ap jwenn rezilta non. Shit man! Gad nan ki kou m pran menn. Kèt menn, pou jan m konnen m smart. Gad sa Kerry fè m. Kerry! Vin kote m. Yo men mwen. Sa w fè m la menm? Sa m fè w? Ou pran yon brasèz ou mennen, kounye a ou fè konplo avèk brasèz ou a pou w vin vòlè kòb mwen nan. Mwen menm, an dat m avè w e kounye a m t ap fè konplo pou m fè yo vòlè kòb ou a M te sispèk sa depi lè w men ou fenk mennen nan. Gen de bagay ou pa ka di monchè o. Ou kòmanse ap di si m p ap ba w kòb bagay. Kounye a e konsa w bezwen kòb epi ou vòlè tout kòb mwen nan O, si m te bezwen kòb m t ap mande w monchè gad misye. Kounye a kote m pral jwenn kòb m ba ou, dat w ap mande m kòb m poko ba w kòb. Kòman sa? Sa vle di, ou pa sonje depi lè m te fin vann kay, ou poko janm ban m anyen. Enben, kounye a, m te di w men kilè m pral ba w kòb, men kounye a ou vin vòlè, ou mennen brasèz la vin fè konplo avè l pou vòlè kòb mwen, kounye a ou bezwen kòb. Mwen menm sa m konnen, e pa ou k te voye m al dèyè moun. Antoulèka, papa, yo vòlè kòb la, wa degaje w ale mennen w la, pase mwen m pa ka fè anyen pou kounye a non. Ok. Antoulèka frè m, strès mwen nan bouda m la, yo frè m, al sou tab la pran yon kòb, achte yon boutèy wiski pou mwen. Men, tout monnen yo mwen. Tout monnen, kòm ou mèt konn pase ou pa gen espwa yo nan ou. Ok men. Men ni papa. Paske papa yo pale m de ou yo di m ou bon anpil. M pral ba w sa sou de ti chèz. M pa konn si e mwen si m ka pa chanse pou m jwenn move sèvis men yo di m ou bon anpil. W ap jwenn bon sèvis depi w vini. Ok, m ta swete sa. Nou pral kòmanse. An bon mèt ale lè w fin jwenn solisyon a peye. Anben pa gen pwoblèm non. Ale san gad dèyè. Anben ok. M ta renmen w pa fè erè. Non m pa fè erè. Fò w vin peye gason m. Ok ok. Bon, ou konnen sa pou fè menn. E nenpòt lè w gen tan nan semèn nan la rive kote m menn pou n chache yon solisyon pou moun nan. E sa l ye menn. Kòm li fin ta menn ou deyò depi maten menn n ap antre menn. Ah nou la rantre frè m. Ok yo, m lage resan. Tou ale non. Yes yes. Sa n ap fè piti? N ap rete lakay la? Wi. Ben n rantre. N ale frè m. Alevwa kèk pawòl misye ap ban mwen, li di yo pran kòb li. Si yo te pran kòb la, li ta bon. Li tou deja ap ban m may, li pa vle ban m kòb la. Alevwa menm ou kraze l pa fè non, men antouka fò m fon jan m vòlè kòb misye a. Yo, ou sonje depi kilè nou wè menn? Depi lè n t ap pale de afè kay la menn. Ah, ou genlè pa raple w depi lè n t al vann kay la anba. Ah ben wi menn. Depi lè sa wi menn. Yo, ou konn nèg mwen an, pou jis kounya l poko janm ka ban m anyen non. Ah, sa yon pawòl w ap ban mwen monchè. Men gad misye, yon ado pawòl l ap plede di m, ban m pawòl, ban m. Kounya pou ta di m ou menm jan avè m? Wi. Bon ou menm gad jan w fre, e pa byen viv w ap byen viv la. Byen viv? Men, jan w fre la. Mesye, ey, e mwen k pou di w nan ki mizè m ye, yo mete, bòs mwen an pran m, li mete m nan yon kay, madanm li ap plede fè m pase mizè, leve m a dezè di maten, li vini plede fè m tankou si m t ap pase mòp la, ou wè aktyèlman la, men sachè sa, vyann pandan m ap pase yon mòp. Ou tounen ti sentaniz kounya, ou pa t lakay paran w? Monchè, misye pran m, li di m, ou vin viv ansanm avè l lakay li, bagay sa. Oh, misye vin pran m, Monchè, madichon te nan bouda w, frè. Monchè, m pa konn sa. Kraze m ap fè yon kou kanmenm kite kay la. Ok. Yo, ki plan pou n ta fè la pou n ta boule nèg yo menm? Monchè, depi avè m ap reflechi a. M gon patnè m baz. Misye yon gangster li ye. M gentan konn misye nan domèn nan deja. N ap mare a misye. Nou ka mare a misye, men ou konnen nou menm nou pa ka twò ladann. Sa vle di n ap antre de. Kounya la, nou ka pale ansanm ak misye, misye rele Don Ma. Ah, ok. Yo, misye yon bon nèg misye, l ap voye nan lè, men mwen, ou konnen mwen, n ap fè yon jan boule nèg yo, monchè. Ou gen dwa e blag w ap bay, misye pa janm ban mwen kout bèl non. Bon, kounya men voye l voye m achte la, menm kòb la m ta boule. Sa w pral achte la? On m tande m al achte boule la. Ah, monchè, mwen renmen vyann yo voye m al achte. N ap pral nan makèt devan. Ou pral manje vyann ou. E ou menm ki pral bwè wonm nan. Oh, mwen menm, bon, e pou misye senpleman. Ou konn si y ap ban mwen pitit pou mizè ap fè m pase ou konn si y ap ban mwen. Men Wozo w ap jwenn sa. Monchè antouka ann tou retounen n al nan makèt la n ap tou reziye nou fè la tande wi. Kounya nou pral pase a laksyon la, nou pral pike ti nèg la kounya. Ti nonm frekan. Ki bagay sa m te pran, ou genlè pè. Ou pa tande dyab la di konsa nou pa gen moun pou n pè menm Bondye nou pa pè monchè. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mesi pou sa w fè pou mwen. Pral moutre. M deja nan gè, fòk mwen batay. E menm gen m pa p rekile. Leve men w si e po w lanmen w.